Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo a. Sa n ap gade la a, se yon nòt ki soti nan jounal Brezil, kote kounye a la tout moun k ap vini Brezil, kit ou te brezilyen, kit ou te rezidan ki soti nan peyi a, ki t al fè vakans, ki t al regle yon bagay, kèlkeswa biznis, kèlkeswa sa l ye a, depi w ap tounen, fòk ou genyen kat vaksinasyon, sa yo rele pas sanitè a. Ebyen, papye sa a, depi w pa genyen kat la, l ap difisil pou w antre Brezil. Tout moun ki te soti apati 15 desanm, depi w ap tounen, fòk ou gen kat sanitè sa a. E si toutfwa ou ta rive Brezil, ou pa gen kat sanitè sa a, sa y ap fè? Y ap mete w an karantèn. E sitou, sa a l ap plis bay pwoblèm pou Ayisyen yo. Paske gen anpil Ayisyen ki te Brezil, ki t al fè vakans, ki t al wè fanmi yo, lè te konn gen vòl pou moun ale yo, enben moun yo pa t janm vle pran vaksen. Kounye a la, ou menm ki Ayiti, pandan y ap bay vaksen an la, se pran vaksen an pou w kapab genyen pas sanitè sa a lè w ap vin Brezil pou w ka rantre. Sinon, depi nan peyi kote w ap soti a, peyi orijin kote w pral pran vòl la, ou p ap kapab pran vòl pou w vini Brezil. Paske Repiblik Dominikèn, sitou anpil Ayisyen se la ou pral pase, ou p ap ka rantre. Tankou kat sa m ap montre nou la, sa se kat vaksen pa m, sa se pas sanitè pa m, sa se vaksen m te pran. M te pran 3 vaksen. M pran yonn an fevriye, yonn an janvye, epi yonn an mwa novanm nan la. Paske m te bezwen ale an Ewop, m pa t ka ale akoz de 2 vaksen m te genyen, men vaksen sa yo, yo pa t pèmèt moun antre avè yo an Ewop, kowonaviris la. Kounye a la, m te oblije pran lòt vaksen ki rele Pfizer a. Lè sa pou m te ka plis asire kounye a la, m ka ale nan kenenpòt peyi m vle avèk kat sanitè sa. Paske gen anpil peyi an Ewop, depi w pa gen kat sanitè a, ou p ap ka antre. E sa k fè se yon bagay, nèg yo pral fè tout mwayen pou tout moun pran vaksen an, e pi devan, depi w moun ou pa pran vaksen an gratis la, pi devan se peye w ap peye. Enben avèk kat sa a li menm, m ka al kenenpòt kote. E gen kote nan Brezil, si w pa gen kat sa a, ou p ap ka rantre, nèg yo kòmanse fè sa, paske gen yon biwo ki rele STF, nèg yo di depi w moun ou pa gen kat sa a, ou p ap ka rantre, e ni moun k ap travay, ni moun k ap vin pran sèvis, depi w pa gen kat sanitè a, passaporte vacinação, ou p ap ka rantre. Sa vle di yon moun k ap vin Brezil, ou gen pwojè vin Brezil, se pran vaksen an pou w kapab lib de sa nèg yo pral pwopoze w la. Paske depi nan peyi orijin kote w ap soti a, depi w pa gen kat sanitè a, ou p ap ka pran avyon an. Men pandansetan, si se pou prezidan Brezil la, tout moun te mèt antre vay ke vay san pas sanitè paske misye pa dakò l. Pwopozisyon an, misye pa dakò l, misye di Brezil pa bezwen pas sanitè e nèg ap evite sa paske nou sonje dènye varyan yo te jwenn nan, li te fè anpil dega Brezil. Ebyen, sa k fè nèg minis yo ap bat pou yo kapab mete yon lòd nan dezòd. Se Lakou Siprèm Tribinal Federal Brezil, STF. Ebyen nèg sa yo menm yo pran desizyon yo la, depi yon moun ap antre Brezil fòk ou genyen sa yo rele pas sanitè a. Ou menm ki fè tikè w deja, ki fè tout afè w, bat pou gen vaksen sa a, sinon ou p ap ka rantre Brezil oswa w ap pran 14 jou karantèn. Baww!